Jodi a se 26 me 2022, dosye depòtasyon, 2360 migran ayisyen se kantite ki jwenn depòtasyon yo nan peyi Tonton Sam pou ke yo kapab retounen lakay yo. Jodi 26 la ankò pi rèd, 3 vòl depòtasyon sou Ayiti. Konpatriyòt nou yo ki ale sou fwontyè Lèzetazini yo, espesyalman nan Texas pou ke yo menm yo kapab rantre nan peyi Etazini pandan semèn nan la, se pa 3 vòl, pa 4 vòl yo voye yo retounen lakay yo. Jodi a ki 26 me a, gen yon vòl ki te soti avèk 5 è 36 nan lè Texas la, nan Laredo, li ateri avèk 10 è 10 nan peyi Dayiti. Gen yon dezyèm vòl ki te sòti avèk 7 è 29, li menm li poko rive, previzyon pou l kapab ateri avèk midi 16, medam mesye. Gen yon twazyèm vòl ki dekole avèk 9 è 17, Laredo, lè Texas, e li dwe ateri avèk 2 è 3 nan lè peyi Dayiti, medam, mesye. N ap raple w, ou sou kanal pa w la, kanal tout imigran yo, silvouplè, peze bouton abone avèk nou, pran klòch la, mete li sou tout, yon fason pou ke ou pa pèdi youn nan videyo ke nou menm n ap pataje ansanm avèk ou yo. Move nouvèl pi rèd pou konpatriyòt ayisyen yo, medam, mesye. Selon France Info, otorite nan peyi Kiba yo rekipere 842 refijye ayisyen nan dat ki te mèkredi 25 me 2022 a. Yo fè konnen ke ayisyen sa yo te chaje plizyè bato pou te kapab pran destinasyon Lèzetazini. Malerezman, tan te move, lanmè a pa t bon, yo arive al ateri nan nò peyi Kiba. Yo idantifye 70 timoun ladan yo, 97 fanm, 2 nan fi sa yo te ansent nan kantite moun yo pran yo, medam, mesye. Otorite peyi Kiba yo nan moman la, se yo menm ki ap fè tout sa ki posib pou kapab ede yo. 842 refijye ayisyen pran lanmè pou kouri kont enstabilite politik, enfòmasyon ki mete deyò selon France Info, Matinik 1, yo fè konnen ke moun sa yo nan peyi Kiba, nan rejyon ou ankò nan pwovens Villa Clara nan nò Kiba. Se vrèman tris a chak fwa m ap bay nouvèl sa yo, m ap bay jan de enfòmasyon sa yo. Prè de 842 refijye ayisyen. 842 refijye ayisyen. Èske medya mal konte? Èske yo mal konte? M pa kwè. M panse sa s on ti chif pou kantite moun ki vle kite Ayiti. M panse sa s on ti chif. Ebyen, medam, mesye, men lavi konpatriyòt nou yo, 16, 17 an, 30 an, 28 an, ki te kapab itil Ayiti, pa gen lechwa ke al riske lavi. Yo kraze peyi nou, yo piye bank nasyonal nou, yo fòse nou peye yon dèt ke nou pa t dwe peye, paske yo menase nou pou fè lagè, pou detwi nou. Yo mete ansanm, yo ban nou okipasyon, e jodi a, nou se peyi ki pi pòv la, aprè yon sòm ki evalye a 30 milya ke yo piye pou nou menm. E jodi a, n se peyi ki pi pòv, peyi pèp li ap pran plis desepsyon, peyi lakay li ap pi mal mache, peyi politik li dirije pa plis peyi anndan kominote entènasyonal la. Reveye nou, reveye nou. Ebyen, medam, mesye, jodi 26 la, apre sa ki pase nan peyi Kiba, Etazini li menm, li kontinye depòte migran ayisyen yo. Anviwon 2360 migran soti nan Etazini retounen nan peyi Dayiti. Lavi a kontinye. Pran kouraj konpatriyòt, pran kouraj, ann reveye lespri nou. Ann gade si n ta va fè yon peyi. 842 refijye nan peyi Kiba, 2360 depòte nan peyi Etazini. Medam, mesye, ou sou kanal pa w la, kanal tout imigran yo, silvouplè. Ekskize m si nou wè m toujou tris, se pa imaj. Se pa san, m pa ta dwe montre w santiman m. Men se mwen t pou di w, se mwen t pou di w paske mwen travay avèk anpil migran, mwen pale avèk anpil migran, sakrifis, mizè, soufrans ke moun sa yo pran. M souvan pale avèk anpil ki pran bato. M souvan kominike avèk anpil. Sa t pase nan raje. M souvan pale avèk anpil. M kapab pataje soufrans lan avèk ou, ou menm ki pa konnen. M kapab eksplike w mizè a. E lakay, nou tout konnen sa, lakay pa bon. Yo pa gen lechwa. Se konsa, medam, mesye. Anviwon 2360 soti Etazini. 3 vòl depòtasyon jodi a ankò, ki dat ki se 26 me a. E peyi Kiba anonse, yè mèkredi 25 me a, 842 refijye ta va ateri nan nò peyi Kiba. Refijye ayisyen. Rete konekte, n ap wè talè konsa pou yon lòt sòti, medam, mesye.